Philippiens chapitre 4, le verset 4 à 7. Réjouissez-vous toujours dans le Seigneur. Je le répète, réjouissez-vous. Que votre douceur soit connue de tous les hommes, que le Seigneur est proche. Ne vous inquiétez de rien, mesdames et messieurs, mais en toute chose, faites connaître vos besoins à Dieu par des prières et des supplications avec des actions de grâce. Et la paix de Dieu, qui surpasse toute intelligence des hommes et des anges, qu'elle gardera vos cœurs, vos pensées, en Jésus-Christ, notre Seigneur et Sauveur. Kèlkeswa kote w ap gade videyo sa, m vin di w maten an, fè kè w kontan paske lapè Bondye avè w. Menm si w pa wè l, paske gen lafwa, sèlman gen lafwa. Paske la foi est une ferme assurance des choses qu'on espère, une démonstration de celles qu'on ne voit pas. Mesdames et messieurs, pa bliye ke nou di nou menm bò isit, nou chita kò nou nan Los Dominicos 241. E nan zafè tramite an liy, nou pa di n se youn nan pi gran nimewo yo, men nou se yonn nan yo. Nou pa di nou se le plus grand numéro, men nou se yonn nan yo. Nan nimewo k ap ba w sèvis, ke w ap satisfè. Well, kote ke m gen plizyè kliyan ki ap pale de nou patou ayè, e w ap jwenn anpil nan nou, e de benefisyan ke m genyen pou sant entènèt God's Good Always pa bò isit, e ki ap fè pale de li nan sistèm nan. Zanmi m yo, ke m tou senpleman ap di nou sa, ke m jwenn plizyè konsilta, plizyè kòmantè, e ke moun yo ap poze m de kesyon. E m toujou di nou, abòne avèk paj sa. Se sa ke m vin di ankò. Abòne avèk paj sa, paske se la ke m chwazi pote de enfòmasyon pou nou. E non sèlman enfòmasyon ke m gen yo, se pa enfòmasyon ke m chwazi fè, m pa fè fòmasyon, men sinon m fè de rechèch e pou m ka pote pou nou yon rezilta e ki konvyen avèk sa ke nou bezwen an. M fè de rechèch, m dispoze tan m e m pran san m pou m chèche e pote pou kliyan m yo. E afen ke lè nou vini pa bò isit nan sant entènèt God is Good Always, nou p ap ale san n pa jwenn solisyon ke n bezwen an. Nou p ap ale san n pa jwenn sa n vin chèche a. Fè m konfyans, abòne avèk paj la, epi vin eseye w a wè èske w ap regrèt. Pa bliye m di nou pa bò isit, chwazi fè tramite w nan sant entènèt God is Good Always, ou fè le meilleur choix. Bondye beni w, kenbe la, rete nan lapè de Dye. A la pwochèn pou yon lòt videyo.